Jodi a nou pral pale de kredi. Alo tout moun, non mwen se Evens Dumont. Si se premyè fwa ou branche, welcome. Otherwise, welcome back. Kredi se youn nan faktè pou mwen menm ki pi enpòtan sitou lè w ap achte kay. Mwen toujou di moun pito w gen kredi tan ke w gen lajan. Men nan kominote pa nou an, gen anpil moun ki pè kredi, mwen panse ke se paske yo pa konprann kijan pou yo jere kredi, ak kijan pou yo aplike pou kredi, kijan yo ka sèvi avèk kredi ki fè yo pè. Enben, nou pral fè yon pakèt videyo sou koze kredi. Jodi a se volim 1. Men jodi a nou jis pral esplike w kisa ki rive Mari, kòman Mari fè pèdi kredi l. Nou espere ke si w konprann li, ou aprann de li, ou ka evite sa k rive Mari a pou l pa rive w. Alò, swiv mwen, nou pral sou tablo a pou m ka esplike nou. Ebyen, mwen wè nou kontre sou tablo ansanm. Mèsi. Pou m esplike w kisa kredi ye, fòk ou ka konprann anndan kredi gen omwen 4 eleman. Sa se esplikasyon pa m. Pou wè mo, lè w wè mo kredi a ou konnen gen yon kòb ki prete, ap gen yon enterè ki chaje, ap gen yon nonb de tan pou kòb la peye, ebyen ap gen yon kòb pou peye chak mwa. Se sa ki konsidere kredi. Tablo a la gen yon pakèt koulè sou li, m konprann li ka yon ti jan confuse, li twouble w, men fè kòmsi w ap gade yon movie, epi chak koulè sa yo se yon karaktè anndan movie a. Mwen fè l konsa pou w ka byen konprann. Koulè wouj se kòb, ble se enterè, Wouj grena se term, nonb de tan, nwa, koulè nwa se pèyman, vè se total pèyman, e mov se balans. Mari prete 5000 dola nan yon furniture store. Li aplike, yo apwouve l pou 5000 dola. Enben, kredi Mari te tèlman bon, yo di Mari, W ap fè dezan pou w pa peye enterè. Enterè kredi kat sa yo se toujou antre 24 a 30 pousan. Men yo di Mari, menm lè nou p ap chaje w enterè, gon minimòm pèyman pou w fè chak mwa, depi w fè li, nou p ap chaje w penalite. Fò m di ou penalite pa gen rapò avèk enterè, se yon lòt bagay li ye. Enterè sa yo se pa ane yo chaje w. 30 pousan se pa pa mwa, se pa ane. Ou ka peye sa w vle, depi w peye minimòm nan, ou p ap gen pwoblèm. Depi w peye balans la avan dezan, ou pa gen pou peye enterè. Enben, Mari te di li te dakò, li te di l ap kòmanse a 25 dola, lè income tax li rive, l a peye balans lan pou l fini a moun sa yo. Pou nou ka konprann konbyen kòb enterè Mari t ap dwe, nou pral fè yon ti kalkil. Si, si konjonksyon, si yo pa t ba Mari dezan enterè gratis, men konbyen kòb Mari, enterè Mari t ap peye. Si nou pran 5000 dola, kòb li prete a, a 30 pousan enterè, 24 mwa, enben Mari t ap gen apeprè 280 dola pou l peye chak mwa. Apre dezan, Mari t ap vin peye yon total de 6700 dola. Pou nou ka kalkile konbyen enterè sa t ap ye vre, nou ka pran kòb Mari prete a, nou retire l nan total pèman Mari fè a, oubyen l t ap fè a, enben balans lan vini 1700 dola. Mari kòmanse peye 25 dola pa mwa, income tax Mari vin vini, enben l vini ak tout pwoblèm pa l. Mari pa t ka peye balans lan, li kontinye peye 25 dola pa mwa jiska 24 mwa rive. Enben, pou nou kalkile konbyen total pèman ki koulè vè, konbyen total pèman Mari te fè nan dezan, enben nou pran 25 dola, nou miltipliye l pa 24, li ba w 600 dola. Sa se kòb sa Mari peye nan dezan. Pou nou kalkile balans Mari rete dwe sou 5000 dola, enben nou pran 600 dola l peye lan dezan, nou retire l lan 5000 dola, Mari vin rete yon balans ki an koulè mov, 4400 dola. N ap swiv? Ebyen, etandone mari pa t kenbe mo l, mari te di l ap peye kòb la nan 2 zan, l vin pa peye zan. An nou di enterè sa mari te dwe, te sipoze peye a, li te lan prizon. Li te sipoze lan prizon avi, men etandone mari pa kenbe mo l, yo lage prizonye a apre 2 zan. Lè prizonye a lage, enben fò l gen yon kote pou l ale. Enben, l al chita sou balans mari dwe a, oubyen anba vant balans mari dwe a. Kounye a, mari, lè w pran 1700 dola prizonye a ki lage a, enterè, ki se enterè a, ou ajoute l sou balans mari te gen an, li vini 6100 dola. Sa se kòb mari dwe kounye a, 6100 dola a 30 pousan enterè pa ane. Lè yo voye bil la ba mari, mari pete koken, di, woy, gad yon peyi. Li di, m kòmanse, m prete yon kòb, m kòmanse a 5000 dola. M fè 2 zan m ap peye, pou kòb la desann, se monte li monte. Moun sa yo se vòlè yo ye, mwen p ap fout peye yo. Mari kite kredi l ale poutèt sa. Ebyen, nan yon ka konsa, kisa mari te ka fè? Ebyen, nou pral fè lòt videyo pou nou eksplike w kisa mari te ka fè, paske nou p ap just pote pwoblèm ba w, fòk gen solisyon, paske depi l pa gen solisyon, e pa vre? Li pa yon pwoblèm. Ebyen, nou pral eksplike w kisa mari te ka fè, e ou menm, kisa w ka fè pou w evite tonbe nan pyèj sa. Nou pral fè yon pakèt, pakèt videyo sou koze kredi pou n ka prepare w pou w ka achte kay. Sa se sèlman volim nimewo 1. Yon lòt epizòd ap vini trè byento. Tchaw! Se te Blòdè ou Evens Demar.